Tout sa rive la m santi kè mwen ap rache. Wow, chak fwa mwen sonje tout sa k pase mwen. Wi, se mwen koupab si jodi a tout bagay yo rive la. Wi, se mwen koupab si jodi a mwen ka nan eta sa. Antouka, ou mèt bay vag, mwen menm m pa gen anyen avè l. Afè vye rèv ou k ap fè a, li dwa se granmoun n ap jwe nan lari. Paske gen moun ki pa jwe. Alò, lè w gen timoun ou, fò w pale avè l. Edikasyon an pa fèt sèlman lekòl. Anndan kay lakay ou, pale avè l, fòk li respekte granmoun. Mwen menm li pa fè m anyen, ou wè m met nan tèt mwen m pa gen anyen. Men oke bebe, m konprann ou cheri. M konprann ke nan moman sa yo, yo difisil pou ou paske fò w nan prizon. M eseye konprann. Men depi avrè m gon bagay k ap domine m cheri. Kisa ankò bebe? Ou toujou domine? M anvi mande w an maryaj cheri. Maryaj? Waw. Wi bebe. Kilè n ap fè sa? Ah bebe. M gentan wè e jwe w ap jwe la. Paske m gentan wè nan al marye kounya m ap soufri anpil. Ah e jwe w t ap jwe ki fè w mande m li la? E pa ap jwe paske sa domine m, m anvi fè l. Paske m pa ta renmen pèdi w cheri. M pa ta renmen yon lòt moun pase men li pran w nan men m. Ni mwen menm tou wi cheri. Bebe. Konsa menm? Kòman bebe? San afeksyon, san lanmou, just vag konsa? Yeah man. Yo, an palan menm, kite kantik ann pran priyè. Ou te di m gon bagay tou pou te eksplike m menm. Bon. Pa di m son istwa similè a pa m nan non menn. Non monchè, m pa nan bagay Belinda ni Kam, m pa nan bagay sa yo. M pa t konn Belinda a tou. Yeah. Men sèlman sa m di w la menn pran konsèy mwen ok. Moun sa yo baz se de twa kraze ou pran epi w give up ok bro. Èske m t ap ba w istwa machin, m te di w m pral achte yon bèl Subaru? M te di w bagay sa. Ou te di m bro lè w rele m talè. Ok, m ta pral achte machin sa nan men yon demwazèl ki rele Jenny ki te sot lòt bò, ki te sot Etazini. Kounye a la, men demwazèl sa pa la pou le moman. Se yon sè l mwen jwenn, Anika voye m kot sè a. Lè m rive baz, yo, sè a gentan pran feeling nan mwen. Wi, se tèks mwen andeyò machin nan. Rele m, gentan envite m soti, tout bagay nèt. Avan l al vin lakay mwen. Yeah, yeah. Li vin lakay mwen menm. Men, li pa mal. Bèl timoun, byen anfòm bro. Ban m yon konsèy. E ou konnen m pa janm tande mal non. Kisa m ka fè nan ka sa? Èske m ka fè yon relasyon?